poukisa gen sèten dosye, lè jij la te vle evoke yo, ladministrasyon amerikèn te pale ke se de dosye ki klase sous sceau du secret d'État. Si gen de dosye ki klase sous sceau du secret d'État, sètadi gen de enfòmasyon ke Lèzetazini pa prè pou l pataje, e enfòmasyon sa yo kapab plizoumwen relve enplikasyon ou patisipasyon reyèl Lèzetazini nan sa k rive a. Bonjou Msye Reginald, se yon plezi pou nou genyen w sou platfòm Lib Media, patikilyèman pou nou resevwa w nan emisyon Anvan w vote. Byen l bonjou, Mesye Jean Baptiste, e byen l bonjou a tout sipè branche Lib Media. Se toujou avèk yon plezi pou nou antre nan lakou Lib Media pou nou fè echanj yo, pou nou wè kijan nou kapab pote kontribisyon nou a avansman sosyete a. Ou otreman di, kijan nou kapab kontribye a avènman yon nouvèl sosyete. Yon lòt fwa ankò, nou dispoze e disponib pou bèl echanj sa a. Réginald Isidore, 7 jiyè 2021, 7 jiyè 2026, 5 an aprè, kisa lekti pa w ye nan sa ki gen pou wè ak asasina prezidan Jovenel Moïse? Ou sot pibliye la a yon nòt de senpati, tankou anpil aktè politik fè li. Ou menm k ap obsève sou sèn politik la, kisa lekti pa w ye nan sa ki gen pou wè ak jistis pou prezidan Jovenel Moïse nan peyi Dayiti? Bon, kòm nòt lan di li klèman, 5 an aprè, n ap chèche konprann. 5 an aprè, n ap kontinye poze kesyon. 5 an aprè, n ap kontinye mande alye, senpatizan e menm advèsè prezidan an, kisa yo konprann, kisa yo wè, kisa yo santi e kisa k ap vini. 5 an aprè, anfen, n ap kontinye chèche e mande e reklame jistis, men nou poko ka konn ki bò jistis la ye, ki bò l ap sòti. Se yon fason pou m di w, Mesye Jean Baptiste, 5 an aprè n ap benyen nan yon total konfizyon. Nou nan yon gwo dezòd e nou poko konn jiskilè n ap sòti. Poukisa eta de fèt la? Se paske le 7 jiyè 2021, se yon zak kriminèl ki mete a nu ansanm de kontradiksyon k ap travèse sosyete ayisyèn nan. Ou, otreman di, 5 an aprè, n ap kontinye konte kadav e n ap kontinye fè dappiyan sou enstitisyon yo, si enstitisyon te egziste. Poukisa nou di an 2021 se yon zak ki mete a nu ansanm de kontradiksyon ke sosyete a baze sou li depi 1806? Se de kontradiksyon entèn e de kontradiksyon ekstèn ke nou pa janm rive rezoud. Nou prale du point de vue interne. Depi 1806, 2 zan aprè asasina pè fondatè Repiblik la, nou kreye yon sistèm miwomiba. Nou kreye yon sistèm ki konsakre triyonf, rèy, dominasyon yon minorite ke nou kalifye de elit ekonomik, de elit politik, o detriman de yon grand majorite ki ap benyen nan lakras, ki ap patoje dan la mizè la pli abjèk. Donk, diran tout ane sa yo, nou pa janm rive kwape sistèm peze souse a. Okontrè, se a chak tranch distwa, a chak peryòd istorik, nou mete dè apareyaj an plas pou nou kapab repwodui sistèm nan. Sistèm peze souse sa ke nou kreye depi tan dane an, se yon sistèm kote ke Gran majorite a, ou otreman di moun ki sòti, moun ki fè pati de majorite a, pa gen lavwa o chapit. Yo pa genyen dwa site. Anpil nan nou konsidere kòm dè anonim. Alòske minorite ke n ap pale de li a, se yon minorite ki pa genyen okenn espri dapatenans a espas la. Li pa gen okenn atachman a valè repiblikèn yo. Li pa genyen okenn atachman a is e koutim nou yo. Okontrè, yo toujou ap enògeyi yo ke yo pa Ayisyen. Men kote y ap fè tout bè yo, kote y ap jwi tout privilèj yo, kote y ap fè mont de sètèn awogans e y ap montre ke kisa liks kapab fè pou lòm, se la nan espas la. Donk se ti minorite sa a, se li ki ba w otorite pou pale, se li k pou di ki moun k ap pale, e se li k pou di ki moun k ap fè si, k ap fè sa. Si l pa ba ou otorizasyon an, ou pa ka fè anyen. E se vwa l ki konte, o detriman de vwa majoritè la. Nou un peu fin abòde les contradictions internes sur lesquelles sosyete a pase depi plis de 200 ans. N ap avanse vè les contradictions externes. Nan kontradiksyon ekstèn yo, ou genyen yon kominote entènasyonal ki afiche atravè le tan e lespas yon konpòteman rasis a landwa de ce pays de nègres. Konpòteman sa a pa janm reyèlman chanje, menm lòske li pran dè fòm diferant atravè le tan. Yo, dans un premier moment, yo pase par tous les moyens pou yo toufe pwouès istorik e ewoyik ke nou te fè an 1804 la, paske yo konsidere nou kòm yon move elèv. Se de faktè pou nou analize lè n ap tante konprann ak ki pwodui 7 jiyè 2021 an. Pou nou di ke si Jovenel Moïse pa t sòti dan laryè peyi, yo pa t ap non sèlman krache sou memwa l, men yo pa t ap genyen konpòteman rasis e kriyèl ke yo gen anvè li an, malgre nou genyen sèten repwòch pa rapò a la jesyon di pouvwa ke l te fè avèk ekip li. Vwala e apwòch mwen si 5 tantativ pou yo fè nou bliye e pou yo pa fè nou sezi pòte reyèl ak babar e kriyèl ki te fèt le 7 jiyè 2021. Wi, men Mesye Réginald Mésidor, sètènman ou estime apati de lekti pa w ke kominote entènasyonal la, li menm, li enplike nan sitiyasyon sa a ke n ap viv jodi a, sitou mennen avèk asasina ansyen prezidan an, men jiska prezan se nan tribinal Ozetazini ke, anfèt, pwosè pou twouve jistis pou Jovenel jiska prezan, se tribinal la Ozetazini, patikilyèman a Miami, se li menm ki reyalize deja yon pwosè kote ke yo rive kondane de moun ki enplike nan asasina prezidan an. Sa ou ka di pou moun sa yo ki panse ke jiska prezan Lèzetazini, ki fè pati de kominote entènasyonal la, li menm li ap ede nou jwenn jistis pou prezidan Jovenel Moïse? Se yon trompe-l'œil. Tankou nou te kapab di nan langaj tradisyonèl nou, se de senaryo ki monte pou kache veritab nati ak ki pase a. Kominote entènasyonal la, an patikilye Lèzetazini Damerik, ap tante dans la mesure du possible kòman li kapab fè plizoumwen refè l on sante dan lopinyon entènasyonal sitou, e kòman ke li kapab plizoumwen reprann li, e kòman l kapab jistifye sa non-patisipasyon nan yon akt osi barbar e kriyèl nan plen 21èm syèk la. Paske, an nou pa dip, kòman se fèt-il ke Lèzetazini Damerik, sipèpwisans, ki dote de yon sèvis de ransèyman ekstraòdinè, kapab enfòme, kapab konprann e demantle tout movèz aksyon, tout konplo k ap fèt kote enterè l ye atravè lemond. Epi la a, ann Ayiti, anba bab li la a, ke konplo sa a te rive echape l. Mwen panse, plizoumwen, se paske Larisi e Lachin mete l nan ti soulye l, lè yo kanpe nan Lonu, y ap montre ke Lèzetazini genyen on pa dirèk nan sa k rive Ayiti an, epi yo bezwen plizoumwen lave vizaj yo atravè letan e devan listwa. Yo fè yon simulacre de procès. Men an reyalite, nou te kapab poze tèt nou kesyon, poukisa gen sèten dosye, lè jij la te vle evoke yo, ladministrasyon amerikèn te pale ke se de dosye ki klase sous sceau du secret d'État? Si gen de dosye ki klase sous sceau du secret d'État, sètadi gen de enfòmasyon ke Lèzetazini pa prè pou l pataje, e enfòmasyon sa yo kapab plizoumwen relve enplikasyon ou patisipasyon reyèl Lèzetazini nan sa k rive a. E nou kapab poze tèt nou kesyon tou, poukisa se nan yon peryòd konsa aksyon sa a poze? Lè nou konsidere ke sa pa genyen plis de 3 mwa avan asasina a, Prezidan Jovenel Moïse t ap fè zye dou a Larisi. Poukisa avan, yon mwa avan asasina a ou kèlke semèn avan, prezidan asasine an t ap gade nan ki fason li te kapab etabli rapò diplomatik avèk Larisi, e te menm genyen anbasadè ris la ki te genyen pou l te prezante l lèt de kreyans li. E poukisa 15 jou ou 22 jou avan asasina a, prezidan an te fè yon vwayaj an Turquie? Èske ansanm de konsiderasyon sa yo ke nou fè a, èske se pa de konsiderasyon ki montre ke, plizoumwen, Lèzetazini pa t wè de bon èy politik etranjè ke prezidan Jovenel Moïse te vle artikile dans les mois à venir? Donk, tout sa yo se de kesyon ki merite pou yo poze, e se de kesyon ke malerezman l ap ekstrèmeman difisil pou n jwenn repons sa yo. Donk, pa rapò a sa, nou kapab fè yon dediksyon ke Lèzetazini pa t wè jan pou l te debarase l de Jovenel Moïse apre ke l te fin ba l tout soutyen l. Donk, li okouran, li enfòme, li wè ke gen yon konplo ki t ap mijote, li kite sa pase pou li menm pou l tire épingle du jeu. Vwala, mwen menm, kijan m konprann sa k ap fèt Etazini an. Malerezman, nou pa gen anpil tan devan nou, Réginald, Mésidor, men m panse, m swete yon pwochèn fwa n ap gen okazyon pou n pale plis an pwofondè sou dosye sa a, paske m santi ke si te gen tan, ou menm pèsonèlman, ou gen anpil eleman ou te ka avanse ki ta kapab kowobore konpreyansyon w de sijè a. Men pou nou fini, ban m poze w dènyè kesyon sa a. Aprè lanmò prezidan Jovenel Moïse depi 5 ane, anfèt asasina prezidan Jovenel Moïse depi 5 an, jodi a nou nan yon tranzisyon ki sanble pa gen bout. Ki wout nou ta dwe pran, daprè ou, pou nou ta rive rezoud kriz sa jodi a, pou nou ta rive reyalize eleksyon e mennen peyi a nan yon stabilite? Pa rapò a yon tèl entèwogasyon, yon kesyon ki ekstrèmeman pètinant, nou te kapab pwosede a yon analiz minutieuses de le lendemain de la mort, de l'assassinat de Jovenel Moïse. E sa ta pral pouse nou poze yon kesyon fondamantal ke kriminolog yo toujou renmen poze, à qui profite le crime? Donk, lè nou poze kesyon fondamantal sa a, n ap reyèlman konprann ke jounen jodi a, se des criminels politiques et des criminels économiques ki pataje pouvwa a apre asasina a e ke yo pa t genyen ni lakonpetans, ni kapasite, ni entèlijans pou yo te asime krim politik sa ke yo te komèt la, e se sa k fè yo lage nou nan tout konfizyon an. Donk yo pa gen kapasite e konpetans pou yo te efase nan listwa e magnisid sa. Donk kòm yo pa gen kapasite a, yo ap tatone, yo ap tèjivèse, e se sa k fè yo gen difikilte pou yo vini avèk yon plan pou yo retire nou nan plen kakofoni ke nou ye a. Men, li pa gen sèlman sa. Sa ki pi fondamantal la, se pou nou di ke nou rive nan yon fen de sik. Nou rive nan yon fen de sik, sètadi sistèm ke nèg yo mete an plas depi yon sèten tan an, sistèm sa rive nan bout li, e nèg yo pa ka renouvle tèt yo ankò. Tout batay k ap fèt la, se pou yon batay pou yo renouvle tèt yo, pou yo renouvle sistèm nan, e sistèm nan pa kapab. Donk, pou nou sòti nan sa nou ye a, se konsyantize la majorite pou nou di yo ke li lè li tan pou nou mete hors d'état de nuire les criminels politiques et les criminels économiques ki toujou ipoteke l'avenir de plus d'une vingtaine à trentaine de générations. Donk se mesye sa yo pou nou mete sou ban, pou nou redefini sosyete a, pou nou fè yon veritab kontra sosyal ki dwe ensere ladan l les valeurs républicaines e ki pou defini yon espas kote ke tout moun se moun e tout moun dwe viv tankou moun. Se la a nou dwe ale pou nou kapab rekanpe sosyete. Si nou pa fè chwa sa a, m ap di pou majorite a, n ap rate yon lòt gwo randevou ankò avèk listwa. E peyi sa a kapab riske disparèt paske majorite a pa vle pran move dikte nan men minorite a. Nou p ap preche vyolans, men nou panse moman an rive pou ke nou chita autour d'une table, nou rezoud les contradictions internes. E lè nou fin rezoud les véritables contradictions internes, kounye a la, nou kapab fè yon pwojeksyon vers l'international. Donk, vwala, en peu de mots, Mesye Jean Baptiste, refleksyon m, analiz mwen sou ki metòd, ki fason nou dwe pwosede pou n sòti nan plenn kakofoni ke n ap patoje depi yon sèten tan. Mèsi Reginald Isidore, se t on plezi pou n te resevwa w sou platfòm Lib Media yo, patikilyèman nan emisyon Anvan w Vote. Mèsi pou disponibilite w. Nou swete yon lòt fwa n ap gen chans pou nou fè yon pi gwo pale sou sitiyasyon sosyal, politik peyi Dayiti. Mèsi bokou Reginald, à la prochaine. Se toujou yon plezi pou nou menm, sèvitè de la Repiblik, pou nou echanje avèk popilasyon an e pou nou atire davantaj popilasyon an sou nesesite, pou nou konsyantize yo, dizon, davantaj sou nesesite ki genyen pou yo konstwi veritab alyans lan avèk laklas mwayèn otou de yon veritab pwojè de sosyete pou nou kapab reoryante definitivman lavi nasyonal. Mèsi, Mesye Jean Baptiste, e mèsi a Lib Media.